Bonjou, bonswa tout moun, sa depann de lè w ap gen chans pou gade videyo sa. Se zanmi w Wolson Conseil ki antre lakay ou ak yon nouvo videyo k ap kapab ede w, ok, sitou pou medam yo. M ap ede nou a konsèy, ok, timoun. Malgre gen nan nou ki kapab konnen yo deja e gen nan nou tou ki konnen yo ki pa mete yo an pratik, mwen toujou prè pou m pase lakay nou ak bèl ti konsèy k ap itil nou, k ap ede nou evite pran nan kèk kou nou pa t dwe pran, ok, timoun. Rete swiv ansanm avèk mwen pou nou kapab konnen tout sa k ap bon pou nou, tout sa k ap itil nou. Dakò timoun? Se zanmi w Olson Conseil. Mwen remèsye nou tout ki deja abòne a chanèl lan e ou menm ki poko fè sa, m swete w fè sa paske n ap pote anpil konsèy pou ou e enfòmasyon k ap itil ou. Ok timoun? Pa ezite envite fanmi w, zanmi w, kòlèg ou, yon moun ki pwòch ou, ok, pa ezite e envite l abòne a chanèl la pou ede m a sipò, se konsa w kapab ede m ok timoun, kontinye ede m ak travay la e m kontan paske m wè nou ap ede m anpil, nou toujou gade videyo m yo, nou toujou pataje videyo m yo, m kontan sa fè m plèzi anpil, m renmen nou tout timoun ok. Konsèy pou nou menm mèdam. Anpil dè fwa lè nou rankontre yon gason so gen kèk bagay nou pa pran yo a kè pou nou konnen gen kèk bagay lè gason poze nou kesyon kòman pou nou reponn li ok. Lè yon gason rankontre yon fi oubyen yon fi rankontre yon gason so nap pale oubyen nou fè echanj nimewo so nap pale nan telefòn. Gason ap toujou bezwen konn kiyès ou ye. L ap toujou bezwen konn a kiyès w ap viv. L ap toujou bezwen konn anpil bagay de ou. Ok? Premyèman, gason ap toujou bezwen konn a kiyès w ap viv. Lè yon gason mande w a kiyès w ap viv, se pa fòseman pou w ba l verite. Si w ap viv pou kont ou, ou oblije di l w ap viv pou kont ou. Ok? Si l mande w tou, se pa fòseman si w ap viv a yon kouzin ou oblije di l w ap viv a yon kouzin ou. Gen kèk bagay nou oblije respekte paske gen de nèg ki respekte tèt li e l ta renmen fi l ansanm avèk li an tou, se yon fi ki respekte tèt li, se yon fi ki an sekirite. Lè ke yon gason poze w jan de kesyon sa l mande w a kiyès w ap viv lè ke l rankontre w, l ap pale ansanm avè w li poze w kesyon sa, ou gen pou reponn li, E swa w ap viv a manman w, oubyen w ap viv a papa w, oubyen w ap viv avèk yon matant oubyen yon kouzin, yon tonton ki pwòch ou. Ou wè lè w di gason an sa, li menm li santi w yon ti kras an sekirite. Men lè w di l w ap viv pou kont ou an, so l ap reflechi lwen anpil, so l ap fè tèt li travay, l ap mande èske li ka kontinye ap pale ansanm avèk yon moun konsa, èske si l vin rive renmen ansanm avèk moun sa, èske relasyon l la ap asire? Tout sa yo l ap toujou panse ansanm avèk yo. Se rezon sa a li preferab pou w di w ap viv a manman w oubyen papa w, yon tonton oubyen yon matant ou ki pwòch ou, ke w alèz ansanm avèk li. Dakò timoun? Lè ke w di sa, menm si se pa a manman w, menm si se pa papa w ap viv, gen yon jan ou konpòte w lè ke ou fenk antre nan dyalòg ansanm avèk moun nan, So, menm si nou vin rive o pwofon, so, nou vin arive renmen, oubyen m pa konnen, so, gen kèk bagay ou kapab defann tèt ou. Pa bliye tou lè ke moun nan ap pale ansanm avè nou, nou pa sipoze di l yon bagay lè demen li pral wè se manti nou te ba li. Fòk nou evite sa. Gen moun ki pa evite sa, so moun nan ap pale ansanm avè l, li chwazi di l yon bagay, so lè demen moun nan pandan l vin fon ansanm avè l, li vin wè se manti li te ba li. Fòk nou evite sa. Ok. Si w di w ap viv a papa w oubyen manman w oubyen yon matant ou oubyen yon tonton. A nenpòt kèl lè ou kapab p ap viv ansanm avèk yo ankò. Sa ke m ret kwè moun sa li menm li pa gen pou l wè w te ba l manti. Ok. Li pa gen pou l wè w te ba l manti se jis ou dwe di l sa a rezon, lè ke w di l sa relasyon w asire e moun sa li menm li vin pi asansye sou ou, li vin pi akselere pou li vin renmen ansanm avèk ou, ok, tout bagay kapab fèt. Men lè w di l se poukont ou ap viv, l ap toujou gen nan tèt li, ah, si moun nan ap viv poukont li, se yon moun lib li ye, li ka sòti a nenpòt kèl lè, bagay sa yo. W ap pi souvan jwenn yon moun ki plis souvan vle itilize w, ki kapab renmen lè w ap viv poukont ou, oubyen lè w ap viv a yon zanmi. Paske moun ki reflechi byen an, ki vle fè yon bagay serye ansanm avè w la, l ap toujou santi gen yon ti difikilte lè ke ou di l se poukont ou w ap viv, oubyen se avèk yon zanmi w ap viv. So, l ap wè ke ou pa an sekirite, ou ka sòti a nenpòt kèl lè, ou ka bay, pa bliye lè moun nan ansanm avè w, l ap toujou ta renmen ke ou an sekirite. So, lè ke ou sòti se li menm ki bezwen w sòti. So, tout sa yo, l ap toujou bezwen sa yo respekte. Yon lòt bagay anpil fi pa konnen. Dèfwa, lè nèg la ap koze ansanm avèk yo, yo wè nèg la ba l tout tan yo pandan l ap koze ansanm avè yo, li ba l tout tan yo. So, li ekri l maten, li ekri l maten nan lè 8 è, a 9 è edmi li gentan ekri l, 10 è li ekri l, 11 è li ekri l. Sa se lè l ap koze ansanm avèk ou a. Èske lè l fin renmen ansanm avèk ou, abitid sa ap toujou rete? M pa kwè. Men e pa renmen gason pa renmen w non men m pa kwè. Kisa k koz li te toujou konn ap ekri w pandan li te konn ap ekri w souvan konsa pandan l potko renmen ansanm avèk ou an? Ebyen, si moun nan vle posede w l ap toujou fè tout sakrifis pou l posede w. Imedyatman w vin renmen ansanm avè l ou ka pa jwenn li konsa ankò, ou ka pa jwenn mesaj li konsa. Èske se renmen l pa renmen w? Non, se pa renmen l pa renmen w. Lè ou wè l t ap koze ansanm avè w, li te ekri w de konsa, se kèk bagay li te kite sanfèt pou l te fè sa w. Se yon travay li t ap fè, li te oblije inyore travay lan pou l te ba w mesaj souvan. So li te vle posede w, li ba w tout li menm pou l kapab posede w. Men lè ke l fin renmen ansanm avèk ou, li oblije re-aksantye sou sa l t ap fè a, li oblije reyaktif nan sa l t ap fè a. E sa k ka vin rann ou pa jwenn mesaj souvan. Gen anpil moun ki konn di, anpil fi konn di, konn ap kritike gason nan sans sa, konn ap di, Ah, lè w t ap pale ansanm avè m, m sonje ou te konn ekri m souvan, ou te konn rele m souvan, bagay sa yo, depi lè w vin renmen ansanm avè m nan, depi lè m fin reponn ou an, ou pa ekri m souvan ankò, ou pa rele m souvan ankò, ou pa renmen m ankò, ou gentan pa bezwen m ankò. Men non, se pa vre. Lè ke l t ap koze ansanm avè w la, li te oblije ba w tout li menm pou l te kapab posede w, paske pa bliye depi nèg la renmen w, l ap fè tout sa l pa t dwe fè pou l posede w, sof ke, bon, m pa di vòlè a non, vòlè pa ladan l. Tout sa l pa t dwe fè a, se tout dyalòg, se tout kalte dyalòg ki egziste l ap ba ou pou l posede w, oke. M panse ou menm ou konn sa m ap di a, paske m konnen w gen dyalòg pou bay medam yo. Bon, se la m mete yon fen nan videyo a, paske m pa vle fè videyo twò long, paske gen moun ki pa renmen lè videyo a long, li pa pran tan l pou l fin gade l. Ok. M espere nou ret swiv ansanm avèk mwen, ret branche pou yon nouvo videyo. Ok timoun, tchaw, a la pwochèn.